Wow, cheri. Ou konn bèl anpil. E, bon di w, mwen t ap swe nan maryaj la. Sa ki pase konsa? Ou te wè m t ap swe? Oh yeah. Si te lè pa se te abiy ou nan bo a. Gade ou te byen renmen sa tou. Oh, monchè, m ap marye a madanm mwen, m pa anvi bo. Bon di w, ou wè si pa t moun yo ki te di li bon, li bon, li bon. Wè, jiska prezan m pa konn bouch mwen. Men kounye a m bo byen. Wè, bon di w. M kwè m ap marye, m bon madanm mwen bon. Ou kwè m ap cute, m bèl, wow. Ti bo konsa. Bonjou cheri. Ou konnen, nou fèk marye, pa vre? Èske ou gentan bezwen timoun? Fòk nou fè yo. Ah bon? Bon, souvan ou konnen depi moun yo fin marye, alò premye objektif yo se gen yon bebe, alò mwen, non, se pa premye objektif mwen, cheri. Ou konnen fò n fè yon nonb tan pou n ap travay, yon pakèt se de bagay pou nou fè avan ke nou gen yon bebe. Paske m pa vle apre maryaj mwen pou m gen yon bebe, paske ou konnen apre maryaj, bagay yo toujou parèt difisil pou tout moun, kèlkeswa moun. Apre maryaj, bagay yo pa janm fasil. Se sa fè ke m vle pou n pran ti tan avan ke nou gen yon bebe. Konbyen tan konsa? Konbyen tan ta vle nou pran? Pi plis, yon ane. Yon ane? Wi. Ok, se dakò cheri. Mwen se aprè 1 an nou sipoze pran timoun. Ou bèl cheri, m kontan. Donk, m fyè. Gade. Pou mwen menm, anba zye m, ou se moun ki pi bèl nan mond lan. E m pa rete kwè ke ap gen moun k ap vin ankò. Ou se tout premyè. Ou se tout la dènyè. J'aime ça. Pa plis ke mwen, ma chérie. Oh. Mwen te lè te santi m marye deja. Paske ou konnen avan maryaj, ou konnen se de privilèj ke m pa t genyen. E kounya, ou gen madanm ou nèt, ou gen mari w nèt. Bien sûr. Ok. Sa m mande? Nenpòt sa madanm mwen ban mwen, se dakò. Paske se sur ke depi lè m te renmen w, se konn tout sa ke m renmen. M pa ko janm ban m yon lòt bagay ke m pa renmen. M pa oblije di w konnen kisa ke m bezwen, kisa m pa bezwen. Ou gentan konn tout sa ke m bezwen. M pral prepare yon bèl ti manje. Ok chérie. Ah! Chérie. Pa, pa, Sa gen? Ou poko konn goute? Ah non. Ok. Bon, e pla prefere m nan renmen epi w ap deranje mwen ankò. Banm di w, ou wè pandan w pral leve a, m gentan santi ke w pral manke m. Se sa fè m rele w vin chita ankò. Ou konnen m santi fò w ta fè tout tan w nèt. Jan w wè ke nou ye a, ou toujou ap sere nan men m. M santi ke ou se fanm ke m t ap chèche a. E sa fè ke m pa regrèt dèske m te marye ansanm avèk ou. E m ap priye Bondye pou m toujou viv yon vi jan ke w wè n ap viv lan la. Jamè pou m pa janm gen yon ti diskisyon antre nou. Pou m toujou ap viv wè w, se pou tout de ti bizou. Ou pa renmen diskisyon? Non. Ah bon? M swete sa. Menm jan w pa renmen diskisyon, m pa renmen diskisyon tou. Alò, si m kwè ke w pa renmen l, m pa renmen l, m pa kwè. De moun jwenn. M pa kwè n ap jwenn plezi nan kay la. Yo. Aya, men ou konnen se nan lè pou m ka vin abite. Ah, m pa vin fè kay mwen alè. Bonjou cheri, ou konn kisa m sot jwenn nan lèv ou la? Ah bon? Ou wè sa m jwenn nan lèv ou la? Li ankò pi dous ke myèl. Ah! Se sa wi. E sa fè m p ap regrèt dèske m te chwazi Lèv ou kòm mezon. E chwazi w kòm pla prefere m tou. Ok. Yo, cheri, gade yon sourit. E isi mwen bagay la fè wi. Men isi sourit la fèt, cheri. La mwen fè. La sourit la fèt. La mwen fè. Bon, ti men sourit la fè isi. La mwen fè. Cheri, mwen menm ki ta gade sourit la. Mwen di mwen wè l fè sa. Cheri, sourit la fè la wi. Se la, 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 cheri, la, sourit la fèt. La, la. Ayo, sourit la fèt la isi tou. M di se la l fè. Oh. Cheri, se la sourit la. Ah, m ba w bon kou. Cheri, se la sourit la fèt, m di w. Mwen di w li fè la. Yo, m ba w bon kou, wi. Se la m di w li fè. Cheri, la sourit la fèt. Non, li fè la. Li fè. Cheri, tande m, wè m di w sa, e la sourit la fèt. Li fè isi, mwen wè a je m. Li fè isi. Se la l fè. Yo, wè, m ka fè w sèl souflèt la. M di w sourit la fè isi, ou di m non pa Se isi, li fè. Èske w wè, wè, mwen m ka gade. La, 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 li fè anba bagay la, la. Cheri, wè, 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 jan bagay la, wè, si m pa kite kay la, m ka domaje w anndan la. M di w yon sourit fè isi, ou va di m li fè isi. Enben ale, ale, ale. Oh. Ale. Ki bò m prale a? E pa ale w bezwen ale? M di w sourit fè isi. Ale. Cheri, cheri, sourit la isi ki fèt. Se la l fè, la l fè, la, la, la li fè, la, anba sa l fè. Gad byen tande, epi lè m bay avè w. M di w sourit fè isit, ou w ap di m non li fè isit. Enben al chache l, al chache l kote l fè a. Kòman fè, kòman fè wè l? Bon, bon, m di w li fè sa, anba isi a, li. Se isit sourit la fè. Sourit la fè isit, ou w ap di. Mwen m di w li fè la. Isit li fè. La l fè. Isit li fè. La, la, la. Cheri, mwen m di w se isit sourit la fè. La li fè, la, la, li fè la, li fè la, m di w la li fè. Vwazen. Isit sourit la fè. Se la, la. Se isit li fè. Vwazen, vwazen, hey, hey, taisez-vous, taisez-vous. Sa k pase la? Nan ki diskisyon nou ye la? Vwazen, pawòl pa pou ou, vwazen. Mwen avèk madanm mwen, ou konnen nou fèk marye. Se yè maryaj la. Nou vini nou chita la, n ap fè bèl ti womans bagay. Kounye a pandan m di l ap leve pou l al fè yon bagay pou l ban m, m ka manje. M di a, ou wè m pa grangou, pa bezwen ale. Kounye a pandan m chita la, gon sourit ki pase sourit la fè isit. Vwazen m pa ba w manti. La sourit la fè. Cheri, cheri kite m pale. Ou wè sourit la fè isit. M di madanm mwen se isit sourit la fè. Li di m non se isit li fè. E pandan se tan, mwen menm ki wè sourit la de zye m. Sourit la fè isit, li di m non se isit li fè. M di li fè isit, li di m se isit li fè. Hein? Èske w wè? A vrè di, se sa ki mete nou nan diskisyon an? Non, non, si se madanm mwen ye, m di w bagay, w ka tande m. E se mwen ki wè la de zye m. Tande vwazen, m pa wè sa k mete nou nan kont lan. Sa k fè n ap fè diskisyon sa, pa bliye nou fèk sot marye. Vwazen mwen m di madanm mwen se isit sourit la fè. Nou gen vwazen, nou gen vwazin ki la, nou fè twòp bwi. M pa konn sa k pase, li pa tande non. M di l se la m wè l fè. Tande m. Isit li fè cheri, isit li fè. Kote sa la a jiskaprezan nou pa ka konprann nan? Nou se de moun ki fèk marye. Se sur ke yo te ban nou yon prèch kote ki mande pou nou youn tolere lòt. Sa li pa t tande. Sa pa t tande. Ou te tande l ou menm? Ou pa te di sa tou? Sa ki mete de moun ki fèk sot marye nan diskisyon. Ou te legliz la tou lè pastè t ap preche a. Ou pastè pa t di w pou te soumèt a mari w? Ou pastè a pa di pou te tande m tou? Imaj n ap vann la pa bon. Imaj n ap vann la li pa bon. Fòk nou resezi n mesye dam. Donk eseye wè si n ka jere emosyon nou. Vwazen, vwazen mwen menm, mwen se mwen ki gen rezon. Paske se mwen menm ki chita e mwen k wè sourit la. Sourit la fè isit, madanm mwen di li fè isit. E pandan se mwen sourit la fè isit. Mwen m di li fè la, e la m te wè l fè. Non, gade kòman mesye dam yo ye. Nou fè m sezi wi, m vrèman sezi paske m apèn ap rantre la, epi m tande diskisyon, m pa menm rantre lakay mwen. Vwazen, jiskaprezan mwen menm, Se la, wè si sourit la se te yon bagay ki te imobil, ou t ap jwenn sourit la nan kwen an la. Se m wè sourit la li pase la fouch, li antre la. Men sa pa ka mete nou nan diskisyon, mesye dam. Men madanm, men madanm w ap di admèt Kote matirite nou, kote bon sans nou? M panse etan de moun ki fin marye, epi jan w sot di l, se womans n ap fè, donk pa ta sipoze menm gen yon ti, ann di. Degaje w pou al chache sourit la, degaje w. Bon, ebyen sa sourit la ye, se yon bout bwa? Kòmsi se yon bout bwa la, al chache sourit la, al chache sourit la. Ebyen al chache l tou non. Al chache l. Se la, se la, se la. Ebyen al chache l, al chache l. Gade istwa mesye dam yo. Antouka mwen menm ban m di nou, mwen pral deplase. Sa a pa ka mete divizyon nan fwaye a. Nou youn sipoze respekte opinyon lòt. Men li pa, li pa, li pa kite Nou youn dwe konprann lòt. Poukisa l pa vle konprann mwen? Donk. Vwazen, m dakò sa w di a, nou youn dwe konprann, men fò l konprann mwen. Wi, men pandan l ap konprann ou, ou menm ou sipoze konprann li. Men vwazen, se mwen ki gen rezon. Pa bliye ou se chèf fwaye a, dayè twòp diskisyon, twòp diskisyon, twòp bagay. Nou gen moun k ap koute nou, gen moun k ap swiv nou. Kote modèl la la? Kote, kote, ann di, kote modèl nou vle bay, ofri avèk sosyete a? Donk, fòk nou asire n ke nou fèk fin marye. Donk, dayè, linye nou ta dwe ye la, se nan lin de myèl nou, nou ta sipoze ap rejwi, ap fè yon seri de bagay. Kote tout moun ap swiv, tout bagay. Wi, ou di m sa, se vre. Madanm mwen pouse m la poutèt sou wout la. Ou pa t pouse m tou? Ou pa t pouse m tou? Pouse menm? Oh, mwen di mwen ou blayi sou mwen. Oh, m ta touye ou. Antouka, mesye dam, se lakay mwen m t ap rantre, m tande bri an, m oblije rantre pou m eseye kalme nou. Men m espere ke nou pòte nou byen e pèmèt aske maryaj lan li debou. Ok, dakò, baz. Kounya ou menm ki fè sa. Ou menm ki fè sa. Si w te dakò avè m, si w ta te fè sa. Bon, m di mwen fè sa k pa bon pou sa te fè. Mwen cheri m kite sa, ok. Ya, li fè isi. Wè Jean Charles? Tande nou sot ap pale la? Ou toujou bay enstriksyon. Bay. Ou menm tou ou toujou bay. Epi gade yon sa pral pran Bon men m ap sèvi w kounya. E pou mwen ye. Paske.